Jounen jodi a, jounen jodi a nou wè gen nèg ki marye, gen nèg ki divòse avèk madanm yo, oubyen ki separe avèk madanm yo, donk dèske madanm nan pa ka fè pitit. Mesye, sa se yon betiz li ye, mesye. Sa se yon, sa e pi gwo betiz yon nèg ka fè. Ou pa ka di, ou pa ka separe avèk madanm ou dèske madanm ou pa ka fè pitit. Bi maryaj la se pa fè pitit an tou premye lye. Se pa sa ki objektif premyè maryaj lan. Se pouvwa fè pitit, li pa depann de ni gason, li pa depann de ni fanm nan. Li depann de Dye. Toutfwa ke gason an se yon gason anfòm, toutfwa ke fi a se yon fi anfòm li ye. Donk, fè pitit li pa depann de ni madanm, li pa depann de ni mari, li depann de Dye. Paske se Dye ki gen pouvwa pou bay moun pitit. Gen fwaye ke m konnen, moun yo fè pitit aprè 11 an. M gon pastè ke m konnen, yon ansyen, yon kòlèg, nou fè seminè ansanm. Li gen, li fè timoun kwè aprè 8 an maryaj, yon bagay konsa. Gon koup ke m konnen ki fè, ki resi fè yon timoun aprè 13 an maryaj. Soyez patient. Ou la? Trè souvan tou gen moun, e sa k fè avan w marye avèk yon fi, gen yon pakèt bagay pou teni kont. Gen moun ki pa fè pitit. Se moun nan ki koz. Pafwa nan jenès moun nan, moun nan plede fè kitay, plede jete timoun. Epi lè l vin marye, Bondye pa okipe l. Paske sa Bondye t ap ba li yo, li gentan gaspiye yo. Gen anpil moun pa fè pitit, se konsa Bondye pa ba yo timoun. M prale pi lwen ansanm avèk nou. Gen yon koup ke m konnen, yon koup ki trè eze, yon koup ke Bondye beni anpil sou le plan ekonomik, ki gen gwo mwayen ekonomik. M pa di yo rich, men yo gen bèl mwayen ekonomik. Ou konnen yo fin marye, Bondye pa janm ba yo timoun. Mwen, prensipalman, m te konn jene ansanm avèk koup sa a. Donk, moun yo estipefè. Imajine w, moun nan li trè fòtine. Epi l wè, donk li pa gon moun, donk ki pou eritye l. Donk sa li vrèman twomatizan. Bagay la tèlman twomatize koup lan, bay koup lan pwoblèm. Donk mari a arive fè sik. Bagay la tèlman domine l. Paske l wè li plen richès, li chaje avèk byen, epi li pa gon moun ki pou eritye l. Lè ke l fin, lè ke l ale. Epi lè ke mesye a, aprè plizyè ane maryaj, donk lè l wè ke madanm li pa janm ka fè pitit, epi l al sou jenou, l al nan jèn, l antre nan jèn. E pandan ke l nan jèn, l ap lapriyè, l ap lamante devan Bondye. Epi Bondye vin pale ansanm avè l, li di, m p ap ba w pitit. Dèske w te, pou sa w te fè lè w te fiyanse a, m p ap ba w pitit ankò. Nou konprann wi? Yon senp bagay, bon m p ap di yon senp bagay. Men nan ka pa yo a, se pa yon kitay ke yo te fè. Se pou timoun ke yo t al retire nan vant fiyanse l. Tou senpleman, pandan ke yo te fiyanse, y ale nan relasyon seksyèl. Sa se te avan yo marye. Epi mesye a li ejakile atè. Ou la, mesye a ejakile atè. Bondye di l se pou rezon sa l p ap ba l pitit. E lè ke Bondye fin pale avèk misye, misye tou kite jenn nan epi vin lakay li avèk dezolasyon. E jiska moman ke m ap pale avè nou la, donk se moun yo gen anviwon nenpòt 15, prèske anviwon 20 tan maryaj. Jiska moman ke m ap pale avè la, Bondye pa janm ba yo timoun. E Bondye p ap ba yo. Donk, e sa k fè, lè ke, avan ke yon jèn gason marye avèk yon fi, donk, ou ta sipoze poze fi a anpil kesyon. Ta sipoze ki poze l kesyon sa, èske li pa t jete timoun deja? Èske li pa t fè kitaj, li pa t fè dilatasyon? Èske li pa t fè jan de choz sa yo? Wala. Donk, si l di w wi, li te fè yo, fò w gentan gen nan atant ou. Donk, nan ka sa, Bondye ka ba w timoun, Bondye ka pa ba w timoun, si w asepte marye ansanm avè l. E trè souvan, se rezon sa a, se youn nan rezon ki fè ke Lesenyè konn pa beni zantray yon moun. E ke moun nan gaspiye yon ekip timoun dans le monde. Gen dwa te fè l nan tan inyorans dans le monde, eksetera. Men tout peche yo gen konsekans yo. Li vin konvèti, sèt, Bondye padone l, men konsekans lan l ap peye l. Ou la gen moun ki di se dans le, gen moun ka di se dans le monde. Wi, se dans le monde li te fè l. Nan tan inyorans, Bondye padone l. Men l ap konsekans peche a l ap peye l. Tout peche l gen konsekans li, menm si Bondye padone w, w ap peye konsekans lan kanmenm. A ou konprann? Ou wè peche David te fè a? David e touye, alò David pran madanm Uri. David touye Uri. Nan konprann, Bondye padone l. Nan pwen ke pi devan w ap wè Bondye fè elòj de David, li di David, mwen wè David yon òm ki selon kè m, ki akonpli tout volonte m. Men sa pa anpeche David peye konsekans lan. Ou la? Sa pa anpeche David peye konsekans lan. Youn nan pi gwo bagay ki te fè David plis pi mal, donk se lè ke David wè pwòp pitit li youn ap viv, youn ap viv avèk lòt. Na konprann wi? Pwòp pitit David youn ap viv ansanm avèk lòt. E sa ke rele peche ensèks, peche abominab. Ou la? E sa ke di w peche, peche enfidelite. E sa ke m di w se yon pwazon li ye, e pwazon an se pa, se pa sèlman moun ki bwè l la k ap mouri. Si se mari a k bwè pwazon an, madanm li ap mouri. Paske madanm David te peye konsekans lan, pitit li ap mouri, pitit David te peye konsekans lan. Aprè ke youn tonbe nan peche seksyèl ansanm avèk lòt, nan pèvèsyon seksyèl youn avèk lòt. Dou, menm si, menm si se yon peche ke w fè dans le monde, ou vin konvèti, Bondye ap padone w. Men konsekans lan w ap peye l kanmenm. Yon moun dans le monde, li te gaspiye vi l nan mache jete pitit tout lajounen, Li vin konvèti, Bondye restore l, Bondye padone l. Men Bondye ap, l ap peye konsekans sa l te fè dans le monde lan kanmenm. Youn nan konsekans, Bondye ka pa janm ba l pitit lè l fin marye. E ka sa yo repete anpil. Lòt konsekans ki ka rann e, e moun difisil pou fè, pou fè pitit, se lè ke moun nan li gen alyans avèk demon sa yo, demon mari de nwi, fanm de nwi, yon moun ki te marye avèk demon sa yo. Donk, si ke maryaj la li pa rive kadik, li pa rive divòse avèk demon sa yo, donk sa a li kapab youn nan koz, eksetera. Dou, men kèlkeswa, kèlkeswa rezon ke mari w pa ka fè pitit, madanm ou pa ka fè pitit, paske gen fwaye se mari, se nan mari a pwoblèm nan ye, gen mari, gen fwaye tou se nan, se nan madanm nan pwoblèm nan ye tou. Gen fwaye tou se nan tou lè de moun yo. Gen fwaye tou, donk youn, youn nan moun yo pa gen pwoblèm. Tou senpleman, e gen yon, gen yon konba espirityèl, ou la gen de demon k kanpe an kwa, donk pou moun yo pa, pa anfante. Ou la, gen fwaye mari a anfòm, madanm nan anfòm. Ou la, men yo nan gè espirityèl avèk, avèk dè zespri. Ou la, sitou espri sa yo. Donk chak, chak pitit ke moun nan, ke fi a ansent, epi espri sa yo bwè l. Donk lè sa, donk fò moun nan antre nan yon konba espirityèl, nan lapriyè, dans le jeûne, donk pou l konbat espri sa yo epi pou l sezi viktwa l. Ou la, donk lè ke, lè ke ka sa rive, lè ke se pa ni mari a, e pa ni madanm nan gen pwoblèm, se yon, se yon, se yon konba espirityèl ki lanse, se dè zespri k kanpe an kwa, ou la, donk, e gen, gen fwa m konnen se, se demon e bò kot mari, ou la ki kanpe an kwa, gen se demon bò kot madanm ki kanpe an kwa, Ou la, dè zespri bò kot fanmi madanm ki kanpe an kwa, genyen tou. Donk, se, se moun yo ki te fè alyans avèk espri sa yo, espri mari de nwi, espri fanm de nwi ki kanpe an kwa. Donk, lè sa a, se yon konba espirityèl ki lanse, se yon gè espirityèl ki lanse. Lè sa a, se nan lapriyè, se nan jèn, se disiplin espirityèl pou mete sou ou, epi sezi, sezi viktwa ou. Paske lè te ekri, e. Il est écrit, je vous donne le pouvoir de marcher sur le scorpion, sur les serpents et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra nous nuire. Lè sa se zam ou pran, se kas sali w ke w sezi, se bouclier de la foi w ke w sezi, se ceinture vérité w ke w sezi, padon, ke w sezi. Donk se bòt, se bòt ou ke w sezi, se kiras jistis ou ke w sezi, se epe w ke ou sezi, epi donk ou lanse w nan konba espirityèl, donk pou w demantle tout lejyon de mò, oubyen tout espri kanpe an kwa kont ou, donk pou konbat yo dan lapriyè, pou konbat yo dan le jèn, eksetera, pou konbat yo nan yon vi de sentete, nan yon vi de fidelite, epi pou sezi viktwa w, epi pou Bondye ba w kantite timoun pou l ba ou. Alelouya. Alelouya. Se sa k fè, lè ke yon moun konnen ke se demon sa yo k kanpe an kwa kont fwaye w, lè sa ou pa ka nan gredan avèk yo. E sa se antre nan lapriyè, se antre nan lapriyè, se antre nan jèn, epi mennen yon vi de senplisite, ou ekri briganday ou debarase w de yo. Paske lè w nan gè espirityèl, donk fò w fè si ke ou debarase w avèk tout briganday ènmi an. Ou debarase w avèk fo cheve, ou debarase w avèk fo zong, ou debarase w avèk grate sousi, ou debarase w avèk tout kalite koulè penti, ou la penti wouj, penti vè, penti ble, ou tout kalite penti mov, penti nwa, ou debarase w avèk jan de briganday sa yo, ou tout vye kalite bijou, donk ou debarase w avèk jan de bagay sa yo, donk sèl bijou ou kapab itilize, donk se bag maryaj ou, eksetera, e se alyans ou, kote marye avèk mari w avèk madanm ou, ou debarase w avèk tout bagay, ou rantre nan yon vi de senplisite kretyèn, nan yon vi de sentete, nan yon vi de fidelite, nan yon vi de konba espirityèl, epi donk pou sezi viktwa w, e pou Bondye la ba w pitit, kantite pitit ke li dwe ba ou. Men pou kèlkeswa rezon an, yon mari pa gen dwa pou separe avèk madanm ni dèske madanm ni pa fè pitit. Sa se yon aberasyon. E yon mari konsa ou vin devni yon enfidèl. Ou vin devni yon pa serye. Ou pa respekte mo ou. Paske ou te di ke ou marye pou le meyè e pou le pi, pa fè pitit la nan le pi an tou. Ou pa ka separe avèk madanm ou dèske l pa ka fè timoun. Sa se yon mank de fidelite, yon mank de karaktè. Ou pa serye. Ou la? Donk, yon grenn rezon senpleman. Donk, apa de bagay sa yo ke nou sot evoke la, grenn rezon ki ka fè yon moun separe dans le mariage sèlman la mort et le retour de Jésus-Christ. Ou la? E sa m pral di a la fò. Menm si madanm ou ta fè enfidelite sou ou, se pa yon rezon pou separe ansanm avè l. Nan konprann wi? Bon, gen moun konn, gen moun ka di, ah non, pastè, e pa sa Bib la di, Bib la di, donk, Jezikri di sof nan ka enfidelite. Men èske ou konn li ekriti sa, hein? Ekriti sa ki nan Efezyen 5, vèsè 25, li di, Mari, que chacun aime sa femme comme Jésus-Christ a aimé l'église et s'est livré lui-même pour elle. Nan konprann wi, ou wè sa, Jezikri konpare mari, e relasyon mari e fanm avèk relasyon Jezi Kris avèk legliz la. Li di mari a dwe renmen madanm li menm jan ke Jezi Kris renmen legliz la. Ou konprann sa? Ou konprann Jezi Kris gen 2000, anviwon plis de 2000 an depi Jezi Kris ou la, e avèk legliz la, marye avèk legliz la. Hein? Donk, ou konnen malgre legliz la fè anpil enfidelite sou Jezi Kris, Jezi Kris toujou pare pou padone epouz li ki se legliz, e li toujou pare pou rekonsilye ansanm avè l. E nou menm? Donk, menm si madanm ou ta fè yon enfidelite sou li, li mande w padon, li di cheri, eskize m, m p ap fè sa ankò, se yon erè, eksetera. Li prezante w eskiz, fò w prè pou w padone l, pou w rekonsilye ansanm avè l, pou w kontinye viv ansanm avè l, paske nou te marye pou lavi. Sa k fè m toujou di sa, si yon moun pa gen kè, w pa marye. Si yon moun pa gen kè pou padone, ou pa gen kè pou sipòte, ou pa marye. Se sa lakay ou. E mwen menm k ap di sa la a, donk e pa yon bagay ke m ap voye monte, sa l fè pati de konviksyon m. E m di, m pa gen anyen o mond ke madanm mwen kapab fè m pou m separe ansanm avè l. Si l vle ale, bay, sa se afè pa l. Mwen menm, m pa gen anyen ke madanm mwen kapab fè m. Menm si madanm mwen ta fè enfidelite sou mwen, bon, m pral pi lwen. Menm si madanm mwen ta pran pitit pou lòt gason, m konn sa, m p ap separe ansanm avè l. M ap rete ansanm avè l paske m te di l wi, wi ke m te di l la, m te di l pou lavi. E m te di wi a avèk tout konsekans ki kapab vini dèyè wi sa a. E li menm petèt ke si l rive yon nivo, sa se yon egzanp ke m bay, m konnen madanm mwen p ap janm nan nivo sa a. Si l ta fin fè sa, l rive yon nivo l wont, li wè l pa ka gade m nan je, eksetera. Donk lè sa a l a chwazi ale. Men m p ap janm kite madanm mwen pou anyen ke l fè m. D'où, yon sèl rezon kapab pèmèt ke ou separe avèk madanm ou, li rele lanmò. Apre sa, donk, ou dwe lye avèk madanm ou pou lavi. Odyo a gentan full, donk se la ke nou rete, donk e pou jodi a. Donk c'est toujours votre serviteur, Pasteur. Jounen jodi a nou wè gen nèg ki marye, gen nèg ki divòse avèk madanm yo, oubyen ki separe avèk madanm yo, donk dèske madanm nan pa ka fè pitit. Mesye, sa se yon betiz li ye, mesye. Sa se yon pi gwo betiz yon nèg ka fè. Ou pa ka di, ou pa ka separe avèk madanm ou dèske madanm ou pa ka fè pitit. Bi maryaj la se pa fè pitit an tou premye lye. Se pa sa ki objektif premyè maryaj lan. Se pouvwa fè pitit, li pa depann de ni gason, li pa depann de ni fanm nan. Li depann de Dye. Toutfwa ke gason an se yon gason.